Nan Pòtoprens, genyen yon pwojè pilòt k ap dewoule nan prizon yo depi nan mwa janvye. Nan Penitansye Nasyonal, se pou premye fwa ke prizonye yo jwenn posiblite pou yo aprann li ak ekri. Isit la, yon gwoup 25 prizonye ap swiv yon kou alfabetizasyon. Se bagay ki gen anpil enpòtans nan yon peyi kote mwatye popilasyon an analfabèt. Yo te arete gason sa, sa gen 2 lane deja, sou akizasyon asosyasyon malfektè. Jouk kounye a, sitwayen sa toujou ap tann yon pwosè. Lè m ap libere, m ap toujou kenbe sa an pratik, paske sa k fè sa, paske m pa t konn ekri chif. Lòske m gentan konn ekri chif, m ka ekri nonm, m ka fè de seri de lèt pa rapò de avèk pwofesè an. Mwen menm, lè m rive deyò, m ap toujou plis enterese pou m ka toujou kontinye, pou m ka vin konnen plis. Pwojè sa dewoule kounye a nan 2 prizon nan Pòtoprens. Isit la, nan prizon medam yo nan Petyonvil, prizonye yo ap aprann kouti ak kwochè. Pwojè sa, k ap dire 4 mwa, ap koute anviwon 100 000 dola ameriken. Se seksyon RVC, Rediksyon Vyolans Kominotè minustah, ki finanse l. Youn nan prensipal objektif pwogram sa, se bay prizonye yo konpetans pwofesyonèl e ap ka itilize konpetans sa yo si yon jou yo ta rive libere. Mamadi Condé se youn nan kowòdonatè pwojè sa nan minustah. Selon li, travay administrasyon penitansye a ta dwe ale pi lwen ke kenbe prizonye yo sèlman. Il faut aussi les réhabiliter. Et les réhabiliter, c'est en les faisant apprendre quelque chose parce que c'est des citoyens qui sont censés retourner un jour dans leur communauté, mais que d'ici leur sortie, qu'ils puissent avoir quelque chose en main qui les permettrait de ne pas être récidivistes. Si pwogram edikasyon sa a se yon ti pa, li se yon ti pa nan bòn direksyon. Kou alfabetizasyon, rezolisyon konfli ak fòmasyon pwofesyonèl sa yo ap pèmèt detni yo genyen yon pi bon demen. Menm si aktivite sa ta sanble yon amizman, enpòtans li se ke li se yon veritab okipasyon pou moun ki nan prizon yo tou. Bò kote pa yo, otorite penitansye yo kwè ke pwojè sa a redwi nivo tansyon, strès ak vyolans nan prizon yo. Kou yo, fòmasyon ke yo mete yo, se jisteman pou redwi, pou detni an kapab aprann, fè aprantisaj, pou l kapab metrize li lòske l nan moman kolè, lòske l nan moman difisil yo, pou l konnen kijan pou l jere sa. Jocelyne gen 23 zan. Depi 2 lane, l ap tann jou pwosè pa l la rive. Men, kou kwochè a pèmèt li panse mwens ak timoun li kite lakay. Bon, pou mwen menm, li pote anpil benefis pou mwen paske detan m nan prizon an, lè w strese epi w ap travay, sa ede w, kòmsi sa ede w fè prizon an, sa ede w etire strès, epi li evite yon seri de bagar pou pa patisipe ladan l. Gadyen prizon yo di yo wè yon chanjman pozitif nan atitid moun ki nan prizon yo depi pwogram sa kòmanse. Si pwojè sa ta reyisi, gouvènman an kapab mete l nan tout prizon nan peyi a.